Maten an, n ap kòmanse konferans lan avèk yon viktwa. Nou sosyalis, nou fè nan rejyon Amerik di Sid lan, lè kanmarad nou, zanmi nou, Luis Arce fè nan peyi Bolivi. Se pa yon viktwa pou Evo Morales ke CIA avèk sistèm kapitalis lan, avèk Depatman Deta, avèk laboujwazi nan peyi Bolivi te jete pou resous natirèl. Se pa yon viktwa pou yo sèlman. Men se yon viktwa nou menm tou ann Ayiti. Se yon viktwa tou pou lòt peyi nan rejyon an k ap goumen. E se yon viktwa byen merite. Malgre koudeta ane pase ke Depatman Deta te fè avèk laboujwazi nan peyi Bolivi, men kounye a, pati Evo Morales lan ke yo te chase sou pouvwa lan, bon men l tounen sou pouvwa lan. Ou wè moun k ap di w si Ameriken pa vle, pa gen anyen k ka deside, enben sa se bobin. Dezyèmman, m vin pale avè nou. M te vle di nou, konplo ameriken, plan ameriken ki gen pou te fèt nan jou pase yo, pitit Desalin kraze l avèk pèp ayisyen an. Ou konn ki plan yo te genyen? Yo te gen yon plan, kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa a 2022, epi ba opozisyon an premye minis ak gouvènman an. Lè w tande responsab ameriken yo te di w gen yon negosyasyon k ap fèt, e lè yo te nan rankont o nivo entènasyonal, swa nan Nasyonzini oubyen nan Depatman Deta, rankont la t ap fèt vre antre opozisyon avèk sektè ki yo menm pati politik ki nan Tèt Kale yo, plizyè pati. Ebyen, kidonk, ou wè plan sa a, nou kraze l. Ameriken dwe pran leson. Yo tèlman pran leson. Ou wè jodi an, moun yo konn itilize pou pale pou yo, yo pa gen moun. Ou wè se yon seri de ansyen dayila kòn siye, y ap detere anba tè, vin pale. Jodi an m santi m konfòtab. Sa blan yo konn fè anndan peyi an, bay pèp la yon fo gouvènman, pèp konnen se pou yo manti, se bagay moun ki gen foli boujwa, ki gen foli al fè lajan, ki gen foli al pran pouvwa. Ou wè jodi an, ganstè ekonomik, m vle pale de bank yo, ganstè politik, ke sa ki sou pouvwa, ke sa ki nan opozisyon, ganstè diplomatik, ki yo menm anndan peyi an, enben nou ba yo tout kanè la a, apati de 17 oktòb ki sot pase la a. Ou wè la a, m ap ri yo, m ap mande kisa yo pral fè nan jou k ap vini yo. Sèl bagay, pa gen kout zam. Se ide k ap diskite, se kominikasyon politik, atake nou jan nou vle, pèp ayisyen, paske pèp ayisyen pa egare ankò. Pèp ayisyen genyen tout tan l, li gade tout moun pandan 10 dènye ane yo, pandan 15 dènye ane yo, pandan 5 dènye ane yo, e pandan 3 mwa ki sot pase yo. Pèp ayisyen konnen tout moun wi. Pèp ayisyen konnen tout moun ki te senatè, tout moun ki te prezidan, tout moun ki te minis, tout moun kòm dirijan politik. Pèp ayisyen konnen tout wi. Se ke se yon viktwa lefè ke nou defye plan ameriken an. M pa konn ki lòt bagay y ap vin avè l, men pèp ayisyen an gen matirite, li konprann bagay yo. Answit, nou vin la pou n di peyi an, pa rapò sa n t ap fè nan gran nò peyi an, lanmò Kristòf, nesans Kristòf, lanmò Desalin, dat nesans Desalin, se pa selebrasyon sèlman nou t ap fè non, se pa komemorasyon sèlman nou t ap fè non, men nou te pran 2 ewo sa yo pou n te reveye pèp ayisyen an, paske nou wè pèp ayisyen se yon pèp yo vle tere memwa l anba labou, nou n ap detere memwa pèp ayisyen an. Maten an m vin la a pou m di nou plan ameriken te gen an nou kraze l. Dezyèmman, pou 17 oktòb pèp ayisyen, m ap repete l ankò, lè m te rele anmwe a, se paske nan negosyasyon yo di w y ap jere pitit Desalin. Se mo jere a m te konbat. Afè moun ap site non m alòske mwen m pa konn anyen. Epi yon pakèt moun kowonpi, yo pa vle tande verite, y ap pale lè moun ap pale verite, yo pa vle tande verite, y ap pran manti. E yo dakò avèk moun k ap bay manti. Se sa nou bezwen fini avèk peyi an. Nou Moïse Jean Charles, n ap goumen kont yon sistèm ki chita sou manti, se verite ki bousòl nou. Apre sa, nou vin anonse tout moun, 17 novanm, 18 novanm, mobilizasyon pral fèt nan tout peyi a. Ou wè nou menm, e pa nou k pral lanse l. N a pral pale avèk kèk moun nan sosyete sivil lan pou yo lanse l. E m lonje men mwen ke tout sektè yo pou n fon sèl, pou n mobilize pou n al devan anbasad amerikèn. Se sa m te vin di maten an. Se sa m te vin di la a. M konnen gen moun k ap pral di pitit yo gen dyare, yo pa ka ale. M konnen gen de moun k ap pral di yo gen dan fè mal, yo pa ka ale. Nou, nou fè apèl a tout peyi an pou n pral kriye devan sèkèy la, men nou pral kriye devan mò a 17, 18 novanm. Se sa m te vin anonse la maten an. An gwo, pèp ayisyen, atak ou wè m gen kontre mwen la jodi yo, ou pa wè ki kalite moun yo pran pou atake m? Kidonk, sistèm nan pa gen rezèv ankò. Sistèm nan li fini, li pa gen moun ki ka pale pou li. Gade ki kalite moun y ap pran pale pou yo. M wont pou anbasad amerikèn, m wont pou palè nasyonal, m wont pou sektè ekonomik nan, m wont pou sektè politik nan. Se yon seri de moun ki fin mouri, y ap detere, kidonk se yon viktwa pou nou pèp ayisyen. Yo pa gen moun kounye a ki ka pale pou yo. E, jodi a, ti pawòl y ap di yo, se ti pawòl ki pa soti lang nan otèl la ki rive deyò an. Dayè, lè pawòl sa yo vini, pèp la gade ki kalite moun k ap pote pawòl la. Jodi a m kontan, 1, sistèm nan pa gen moun ki ka pale pou li. 2, bank yo kapitile. 3, pouvwa kapitile, pèp ayisyen desten peyi a nan men nou. E nou, pitit Desalin, nou rekonesans anvè nou menm jounalis yo ki la a. Ou konn poukisa? Lè m ta pral abòde batay lan, m te di, èske w kwè laprès pa pral toufe l? Ebyen, mwen, pèp la gen lòt kou la pou l pale jodi a. Moun, dèy la kòn tiye yo, ke fanm ke gason. Se moun ki fini wi. Moun sa nou pa menm bezwen pale de yo non. Jodi a se yon viktwa pou nou, sistèm nan pa gen moun ki ka pale pou li. E yo pran leson an jodi a. Kounye a, n ap fin elimine sektè politik ki se ganstè, n ap elimine sistèm bankè lan pou n vin avèk yon nouvo sistèm bankè, men m fè apèl tou a klas mwayèn nan pòdyab. Ke yo fin dekapitalize. Epi tou jèn yo, jèn yo m fè apèl a nou, pase m ap retire ganstè politik yo sou teren an, epi pou m fè apèl a nou pou nou vini kòm nouvo je ki onèt, m pa pale de jèn ki kowonpi non, ki onèt pou vini ranplase klas politik jewontokrasi sa a. Jodi a m kontan, m ap tande yo. Epi, yo pa panse se politik la chanje non. Yo panse se pou di, mwen chanje tèl bagay, epi l ap pase, li p ap pase. Si nou vle konbat mwen, se mete disiplin lakay nou. Pa foure men nou nan bagay sal. Pa al chita anndan anbasad yo tout jounen. Ranmase karaktè nou. Epi, panse a popilasyon ayisyèn nan pou nou ede yo soti nan sa yo ye la jodi a. Mwen menm, m te vin pale avèk laprès, se pou m montre yo sa k pase nan Okap Ayisyen, avèk swadizan seri de moun ki pran echèk nan kapital la, kidonk se yon kanè pèp ayisyen bay klas politik la, nou voye yo remize. Se pou yo remize, pou yo konnen pèp ayisyen pran desten l an men. Anbasad pran nòt, sektè ekonomik pran nòt, laboujwazi pran nòt, sektè politik pran nòt, pouvwa pran nòt. Mèsi pèp ayisyen, maten m te vle pale avèk laprès, laprès pale ekri te televize, nan sans sa a ki fè m te envite nou jounalis yo. Mèsi anpil, se te yon onè pou m te pale devan nou, paske san nou, m pa t ap ka pote mesaj la. Senatè. On gwo jounalis tankou w ou menm, k ap travay nan yon gwo medya tankou w, ou mete bèl chemiz, sentiwon mawon pantalon, ou mete sentiwon anndan pantalon, epi yon moun tankou w ou menm, mwen jis al bay yon konferans, epi gade ki kalite non w ap site. Se grav wi. Se grav wi. Se grav wi. Se grav, se grav. Mwen m panse se yon kesyon ap pral poze m, sou kesyon dola, sou kesyon kilè Jovenel Moïse prale, sou kesyon sa yo, epi men se moun ki fin mouri politikman palan, m rele yo Dayina kòn siye, sistèm nan pa gen moun, epi men se yo ap vin repete la. Lontan, lontan monchè, lontan, lontan. Ou pa lè ou site non m nan radyo, yo di yo rele m, m di e pa vre. Yo pa janm rele m vre non. An nou regle bagay pou Ayiti, paske moun sa yo se moun ki fini. An nou pa site non moun sa yo. Sèl bagay, ban m pale avè nou. Ou pa wè, lè kesyon kowonaviris lan, on pouvwa ki an plas, menm on ti moulen manba, li fè l al inogire l. Epi nan moman kowonaviris lan, m wè tout lidè ni pouvwa, kisa yo pote kòm sipò? On seri de ti kachne epi yo make non yo sou li. Epi avèk on seri de ti kin. Epi yo make non yo sou li. Sèl sa wi. Alòske nou pitit Desalin, nou fè mirak nan peyi a. Men mirak sa yo, si pouvwa a te gen materyèl sa yo, pouvwa a t ap fin anwo yo wi. Alòske sa nou fè a, ni pouvwa, ni sektè ekonomik pa ka fè l. Alòske, pouvwa sa, tout bagay li pran oubyen l fè, li inogire l. Tèlman yo bezwen poze aksyon. Men yo pa kapab. Ou wè jodi a, m ap tou di sa devan laprès. Pitit Desalin, kèlkanswa sitiyasyon peyi an twouve l ladan, n ap prezan. Kite demen maten m tande gon inondasyon Jeremi, n ap prezan. Demen maten, kite m tande gon pwoblèm Okay, n ap prezan. Nou bay tèt nou misyon sa a, Pitit Desalin. Nou Pitit Desalin, sèt fwa si, nou pa pou kò nou pèp ayisyen. Se pou nou konnen byen, sistèm nan rive nan limit li, yo pa gen moun ankò. Mèsi. Bon, mezanmi, yo di se materyèl ki te la pou kowonaviris lan. Tande wi. E pa kowonaviris non, kolera. Kolera, m kwè se 2008, se sa? 2010, eskize m, 2010. Epòk sa a, lè moun nan gen kolera, se te dyare l te gen. Alòske kowonaviris lan, fò gen vantilatè atifisyèl. Se de bagay diferan. Materyèl nou gen yo, kabann ke m bay anpil kote. E pa kabann oubyen materyèl sa yo. Bon, tèlman bagay sa pa t alamòd. Bon, pa gon jounalis ki ka di m, apati de 2010, yo te konnen kesyon vantilatè atifisyèl. Bon, nou tèlman pa konnen, gon lidè politik ki te nan pale de sa, l al Vanneau Canez, l al achte. M pa konn si nou konprann. Jodi a, tande, tande wi, tande. Tande, tande. Madanm prezidan ap mete men nan kowonaviris. M wè se yon seri de ti mas tou piti avèk yon seri de ti kin l ap bay, podyab. Epi nou se pitit Desalin wi, pèp ayisyen. Yo, nou pa nan rans ak pèsonn moun non. Ou panse pouvwa sa ta gen materyèl sa yo, yo pa t ap fin anwo yo nan peyi an? Ou pa lè n soti n al nan yon zòn, nou fè zòn nan tranble, se pitit Desalin nou ye. Paske jodi a nou vle bay yon egzanp. E laboujwazi ap pran kou a. Pouvwa a pran l, klas politik la pran l. E mesye bank yo ap pran l. Pa gen anyen yo ka fè la pèp ayisyen. Ou wè yo rive nan kafou. Men manti yo pa ka bay. Bon pa menm ajan yo pa ka pran ankò non. Pa gen moun ki ka pale pou yo. Nou nou fin anwo yo. Yon pakèt jèn sou rezo yo ap frape. Konpliman jèn yo. Epi vye Dayina kòn siye yo ap fout anmède moun nan peyi a. M ale.